Bonswa, kòman nou ye? Men kijan pou nou fè lanmou nan telefòn. Cheri, fèmen zye w, ouvri kè w epi imajine ke mwen la an pèsòn bò kote w bebe. Waw! Waw! Epi ou chita sou kabann nan avè m, sèlman yon ti kilòt byen sere sou ou pou bouboun ou byen gonfle ladan l. Waw! Pandan mwen chita dèyè do w pou tout kò w pou m rive yon moman kote men goch mwen pase sou epòl ou pandan w ap woule pwent tete w. Waw! Epi pou men dwat mwen ap glise desann anba esèl ou, pase bò vant ou pandan l ap chèche direksyon bouboun ou cheri. Ayy. Epi pou w ap santi men m k ap antre anba kilòt ou tankou bouch bouboun ou ki gen yon eman k ap rale men m vin sou li. Epi pou w ap santi men m k ap desann nan bouch bouboun ou pandan dwèt mwen woule klitoris ou. Ay, mesye, n ap vin jènjan wi la a. Epi pou w ap jwe kò w tankou w gen yon ti foumi k ap mòde w san rete pou bouch ou ap ouvri tankou w ap baye. Gen koze wi mesye. Si nou pa jènjan se pa fòt mwen. Pandan mwen ap tou pwofite souse lèv ou, lang ou, tankou se yon sirèt paske bouch mwen te gentan ap fè dlo tankou se timoun k ap veye manje. Ayy. Humm. Epi aprè pou kouche sou do pandan m ap apwopriye m de tout pati ki nan kò w pou m ap souse tete w pandan men mwen ap woule klitoris ou bebe mi amor pou m ap souse tout po vant ou lonbrik ou pandan w ap karese tèt mwen ou pa gen plas ak kò w tankou ti foumi an pa vle sispann mòde w bebe cheri m nan. Epi aprè yon ti tan pou desann nan bouboun ou si pwal yo pa raze m ap separe yo de bò ak men m. Gen bagay mesye, nou gen bagay nan men nou mesye, si nou pa jènjan e pa fòt mwen. Epi m ap kenbe peni m pou m ap pase l sou bouch li tankou m ap siyèt li jiskaske ou menm mande pou mwen al pi lwen avè w mi amor. Se ou k ap mande m ni wi. Ou vle fè m je t'aime mon amour. Je t'aime mon amour, je t'aime. Pa bliye abòne se Lovely Salius.